Pierre de Gaulle sipoze reponn kesyon lajistis, li fè yon aksyon fwod administratif gravman grav e yon krim kont leta kote li chwazi pran yon ti gwoup zanmi yay moute pri gaz ke lalwa pa admèt. Bon, m pran koulè nwa la jodi a, se jisteman pou m prezante doulè, m prezante dèy pèp ayisyen an, m prezante dèy sosyete ayisyèn nan, m prezante tristès e melankoli sosyete sa a. Kote ki viktim de kadejak, de vyòl, ki viktim de lavi chè, kote tout moun pwofite sosyete sa a pou yo moute pri pwodui yo vle a nenpòt ki lè. Kote ke lòtrejou m sezi tande kote yon endividi ki twouve li lan delege depatmantal Nò a chwazi plizyè lòt endividi parèy yo, m chwazi di endividi, Paske m konnen ke moun sa yo pa eli, e moun sa yo pa gen kenn arete ki mete yo la, paske manda prezidan ki te mete yo a fini. E de endividi ki mal entansyone. Paske yon moun ki reprezante pèp, m panse se moun ki ta dwe travay an enterè pèp. E yon moun ki dirijan tou, se moun ki chwazi fè sa lalwa di. M ta renmen konnen endividi sa a ki rele Pierrot de Gaulle, ki se yonn nan moun ki andedan delegasyon depatmantal Nò a, Ki atik, ki lwa anndan konstitisyon an ki bay dwa pou li mete pri gaz a yon pri X oubyen a yon pri Y? Sa k fè m prezante moun sa yo konsa? Se paske moun sa yo travay o detriman de pèp ayisyen an. Si se moun ki te fè komès o pwofi de la nasyon, nou te ka trete yo byen. Men moun sa yo se son dè ti endividi, se son dè zenkoni ke sosyete a pa menm byen konnen e yo menm tou pa gen anyen y ap regle pou sosyete a. Brèf, sa vle di, pandan jij de pè a, ke lalwa bay dwa, pou fè vizit dè lye, pou fè konsta legal. Komisè gouvènman an se li menm ki la pou desène manda bay moun ki komèt dè enfraksyon e dè krim. Mesye sa a trete moun sa yo kòm dè dechè santi. Mwen menm jodi a, kote ke m ap kriye, kote ke m parèt andedan yon legliz, kote m chita, m ap asiste fineray jistis ayisyèn nan. Fineray pèp ayisyen an, kote ke anpil moun ap bat pou yo selebre. An menm tan tou m voye yon mesaj bay sosyete a. Nou pa bezwen pè, nou pa bezwen kriye. Pandan y ap bat pou yo selebre fineray nou, fineray politisyen ayisyen yo ap pral chante. Paske kominote entènasyonal la menm lè y ap fin ake nou, ebyen gen yon gwoup politisyen ki p ap ka pran lapawòl ankò. Paske yo kenbe yo, se yo menm ki finanse gang, ansyen prezidan, ansyen depite, ansyen minis, ansyen delege, se yo menm ki patisipe nan kesyon dechoukaj. Jodi a m mande jistis pou leta peyi Dayiti. M mande jistis pou pèp ayisyen an. M mande jistis pou moun Okap kote yon endividi ki rele Pierrot de Gaulle ki twouve li nan delegasyon Kap Ayisyen an. E avèk tou komisè di gouvèneman an, si se tout bon vre li te patisipe nan reyinyon sa a pou yo pran mezi pou yo moute gaz. Ke tout moun konnen moute pri gaz se leta santral, se laprezidans ki sipoze chita an konsèy dè minis. Menm Ariel Henry pa ta dwe gen pouvwa pou monte gaz paske leta pa konfòm. Sa vle di, de se fè jodi a, nou di fòk Pierrot de Gaulle jije. Fòk lalwa konnen ki dwa, ak ki lwa Pierrot de Gaulle pran le tan avèk yon pakèt ti machann gaz, yo di pou yo moute gaz k ap vann nan ponp a 160 dola. E kote komisè di gouvènman an imilye e meprize, mwen se kamarad mwen yo, se konsa ke m vin la tou de nwa pou m prezante senpati mwen a sosyete sa a, a leta peyi sa a ki meprize, ki dekline pa yon gwoup endividi mal entansyone. Komisè di gouvènman fè yon erè grav. Komisè di gouvènman an pran distans li. Se pa paske li di li pa patisipe nan reyinyon an non. Aprè patisipasyon nan reyinyon an, li di li pran distans li. E se yonn nan bagay ki fè tou komisè sa a, fòk ministè de la jistis la pa tande l. Kòman fè pou yon endividi pral fè yon bagay ki kontrè a la lwa? Paske la lwa pa ba delege depatmantal la dwa pou fè reyinyon pou moute pri gaz. Fòk komisè di gouvèneman an te gentan pran lapolis pou te vini anndan delegasyon an pou yo te mete mesye sa yo anba kòd. FNM, m kwè kòman li te rele a, ki te arete yon delege depatmantal ki se te Antonio Jules ki te panse ke li te ka fè sa majistra kominal te ka fè. Ebyen jodi a, komisè di gouvèneman an te dwe fè menm bagay la pou li te pa anndan delegasyon an, pou li te mete men sou Pierrot de Gaulle, pou li te mande ak ki lwa, ak ki atik pou li chita avèk ti detayan sa yo la, pou yo di pou yo moute pri gaz a 160 dola lan ponp. E se sitèlman vrè, jiska prezan kote n ap pale a, gaz la vann a 160 dola lan ponp, ki se yon enfraksyon ki komèt pa endividi sa yo. Sa vle di komisè di gouvènman ta sipoze kontinye ap bloke yo, ap arete yo. Yon fwa pa gen anyen ki fèt, ou pa ka di w dekline de sa k fèt la. Komisè di gouvènman an responsab. Se li ki la pou mete aksyon piblik an mouvman. Se li ki la pou desène manda ba ki ke se swa. Se sa m pa ka konprann. ke m mande eksplikasyon, m mande jistis pou Leta. Èske gen Leta anndan Leta? Èske gen pouvwa anndan pouvwa? Ke nou mande jistis pou sosyete sa a ki viktim de koripsyon ke delege Pierrot de Gaulle ap fè koripsyon anndan depatman Nò a. Menm si nèg sa yo m di nou ya se yon pakèt moun se yo ki mete peyi a la, men kanmenm se sa k kap retire Ayiti la. Se sa k pou retire Ayiti la. Paske mesye sa yo m pa ka ni cho ni frèt. Kòman w konprann nèg ak sapat, timoun lekòl, timoun 14 an, gen Galil, gen M1, gen M14. Men se klas boujwazi a, se klas politik la ki ka fè zam rantre. Èske mwen menm antanke yon ti malere ki pa gen kenn gwo kontak, ki pa gen franchiz dwanyè ka fè zam rantre la? Non. Èske nou pa wè si palman ayisyen an te vle, si prezidan peyi a te vle, sa pa t ap ka rive la? Si lajistis pa te nan konplisite, sa pa t ap ka rive la? Si gran, bon, petèt Ayiti pa gen gran bagay de fon. Si ti machann nou gen nan peyi a k ap fè enpòtasyon yo pa te fè y vre, sa pa t ap ka rive la. Enben jodi a nou di Loni an oubyen kominote entènasyonal la se yon gwoup mafya, se yon gwoup asasen. Y ap fin mete zam lan men w, y ap fin fè w asasine. Epa madam Lalime te di federasyon gang yo te bon. Nèg isi pa konprann politik. Yo pote boure. Enben epa madam Lalime ankò fèmen yo. Sa vle di, yo fin kite nèg yo fè sa yo vle. Jodi a se yo menm ankò ki fè antèman nèg sa yo ap fè chan chante. Se yo menm ankò ki fè jodi a m abiye tou de nwa. Kote menm lè n ap kriye, menm lè gen yon melankoli pou anpil dram ki pase nan peyi a, pou anpil manman, pou anpil mari ki pèdi madanm yo, men an menm tan tou gen yon souri olèv. Gen yon souri olèv kote nou wè anpil lidè politik, menm si m pa ta site non yo, men tout moun tande rapò yo. E avan sa m te konn site non yo deja. Gen moun ki te konn di se manti, enben jodi a ni OEA, ni Loni, ni lòt gwo òganizasyon entènasyonal yo di se moun sa yo ki pote zam anndan peyi a. Sa vle di m di lasosyete kale zye nou. Pou nou pa aksèpte moun sa yo rejenere ankò lan peyi a. Paske aprè kominote entènasyonal la fin disoud moun sa yo, fin voye ale lan simityè, lan prizon kote k rezève pou yo a, yo pral rejenere yon lòt gwoup gang ankò. Okontrè, ou pa byen tande sa m di a kamarad. M di w nèg sa yo se fin yo fin ake yo. Se tankou se yon moun ki fin itilize, petèt lè pale de lan kesyon minrè. Ou fin eksplwate sa w bezwen an, epi kounye a ou rive yon tan ou pa bezwen ankò. Tande byen sa m te di wi, fèt atansyon, loksidan an menm pral rejenere yon lòt gwoup gang ankò. Se menm nèg sa yo pa bezwen. Ebyen wè sa yo fè, kidnaping, vyòl, kadejak, bandi, gwoup ame. Kounye a la yo fin fè sosyete a wè yo de movè. Kounye a yo pral antere yo. Epi kounye a lan lòt jenerasyon k ap moute a, y ap kowonpi ankò. Paske yo p ap janm rive yon devlòpman dirab. Si m byen konprann, w ap kriye nan antèman an, non? W ap kriye? Lantèman sa a, nou pa ka kriye nan lantèman konsa mèt. Lantèman n ap kriye pou ladan lan, se moun ki pèdi madanm, se fanm ki vyole yo. Men lantèman Youri Latortue, lantèman Michel Martelly, lantèman Gary Bodeau, lantèman lòt e lòt, tout sa ki patisipe yo, nou pa gen kriye pou nou kriye. Lantèman kòman w rele lòt nèg ki nan koze diri, ki nan kesyon enpòtasyon, Brant, sesi sela, tout nèg sa yo. Nou pa ka kriye okontrè sa fè nou kontan. Men sèl sa m di, sosyete a leve kanpe, sosyete a leve tèt nou pou nou menm nou reòganize nou pou nou pa kite yon lòt gwoup gang rejenere ankò nan peyi a. Vwala kisa nou dwe fè. Se konsyans kounye a pou nou pran. Si klas politik la disoud, paske nèg sa yo pa bon vre, ebyen kounye a la fòk gen lòt aktè politik ki sen e sof ki vin pran kontwòl politik la. Fòk gen lòt moun ki soti nan elit ekonomik la aleksteryè, ki vini tout bon vre, ki vin fè sa k rele lagrikilti, ki vin sa k rele fè vin fè sistèm irigasyon, ki vin fè sa k rele fè devlòpman de lendistri anndan peyi a. Nou pa ka gen yon gwoup nèg sèl enpòte y ap enpòte. Nou gen yon gwoup nèg ki posede sèlman 500 mil dola. Nan monn sa a n ap viv la mèt, se trilyon ki fè komès. Menm moun ki fè ki gen bilyon pa ka fè komès. Se trilyon. Se nan peyi soudevlope yo, yon nèg gen 1 milyon dola li pou se wa. Nèg sa yo se pòv yo ye, nou pa bezwen yo ankò. Nan nouvèl òd mondyal sa a, pandan n ap chante, pandan n ap selebre antèman klas politik la, klas oubyen elit ekonomik voras sa a, se pou nou tou monte avèk yon lòt elit ki di nou bezwen yon lekòl teknik, ki di nou bezwen yon inivèsite ki chita sou la metòd, ki chita sou la rechèch tout bon vre, yon inivèsite kote timoun nan kapab fè sa li ta vle fè a pou li desèvi a la kominote. Non! Sa w pa ka konprann la? Si yo ban nou koulè poul sa, yo kòmanse bay nou lan rapò, enben lasosyete gen bagay nou ka fè. Si yo pa chwazi sanksyone yo, enben nou ka sanksyone yo nou menm. Paske nou te konn di se yo, moun te ka di se manti. Jodi a si nou gen yon lidè politik la, Lan nèg senatè nou bay dife. Lemonn antye pa ka di nou anyen. Paske yo menm tou yo gen sa k rele pèn de mò lakay yo pou nèg ki fè de krim de haute trahison. Enben jodi a sosyete a klè. Yo gen tout libète pou yo mache pran Youri Latortue, Martelly, Joseph Lambert, on kòlonn, on kòlonn, on kòlonn lòt lan depatman Nò, lan Sid. Mwen m pa gen youn nan yo ki bon. Depi se nèg ki pase nan 45 èm, 46 èm, jiska 49 èm lejistati, tout se gang, yo tout se bandi legal. Jodi a nou di viv la nasyon ayisyèn, viv yon lòt sosyete, nou di nou deja di nou pote dèy klas politik sa a. Nou pote dèy elit sanginè sa a. Viv pou la jistis. Nou di mezanmi moun Okap pa kapab ankò, Pierrot de Gaulle sipoze reponn kesyon la jistis.